Djòb sa pa bon non mesye, djòb la pede deplwaye mesye. M ka rache misye ki vann kaka sa a. Gen menm kouzen. Oh malandren, gen ti kouzen pa m. A pa nou frè. Gen. Yo kouzen, nan moman la, ou konnen depi m pral fè yon bagay, m pa ka pa tcheke w kouzen. Yon tatou m pral fè la kouzen. Yon tatou byen Fernando. Wi, tèt bòb la e frè. Nan moman ou konnen ou gen son lari a, m pa konn ki nèg ki ka design mwen menn. Bob Marley oubyen Fernando? Wi kouzen. Ah monchè pa gen pwoblèm non. M gon patnè la k vini nan tèt mwen la, misye m toujou ap fimen a misye, misye yon rasta li ye tou, misye gen dread man, m toujou ap fimen kay misye a man. Misye toujou gen moun kap vin fè tatou va e vyen pakèt moun kay misye, m kwè misye ka baw sèvis wi. Misye ka baw sèvis wi. Non kouzen, e pa nèg ki pral fè grimas nan do m non pa. Non, si misye te grimas li te konn fè l pa tap gen tout kliyan sa yo non man. Non ou konn kijan m ye deja kouzen. E lè m rive kay misye m tou wè kay misye make tatou wi kouzen. Sa vle di ou pa ka lage avè m non kouzen. Non, m plen tèt la la kouzen. Depi maten m poko fimen kouzen. M plen tèt la la. Men, m pa mize non kouzen, non ou konn sa l ye deja. Kouzen, w ap fè 3 kafou la kouzen. 1, 2, 3, 4 kafou, vire adwat kouzen. Kouzen, jan m di w la, w ap wè kay la make tatou kouzen. Epi w ap annik tcheke misye. Koul cho kwiti kouzen. Kouzen ale w ap jwenn sèvis kouzen. Wi, tatou Bob Marley nan do w. L ap fè w byen kouzen, w konn ti po wouj. Gibidi linda, puskas kalinda, wi na na na. Ooh man! Gibidi linda, puskas kalinda, weda zedla lebede di. Buffalo Soldier. Yo frè! Yo, Zion, a k ap fèt? Apa l frè la ou fè tatou a man? Wi e la, e la, antre non frè. Oh shit! Frè! Pa bezwen mize antre menn. Sa gen frè? Gen menm frè. Ki sèvis ou bezwen la zanmi m? Tatou m bezwen nan do a wi frè. Nan men la, wè la, e kote referans nou vin la menm. E la number one. Wè la nou leve koup, nou leve twofe, tout bagay nèt pou la. Ou ka fè bòb la frè? Bob Marley ou bezwen? Wi frè. Rale foto a epi tou met chita la. Ou mèt tou pran l la tou. Se tou. La li ye frè. E foto sa a, ou mèt tou poze w la. Giving the leads the winner. Bob Marley Soldier. Mwen chante yo tou wi. Mwen te tire mayo sou ou wi frè. M pral dèyè materyèl yo lè w mèt kòmanse tire mayo sou ou. Gad frè a mete m chita la menn. Bob Marley Soldier oh A genyen menm. Frè ou mete m chita lontan wi frè. Oh e li ye, m t al dèyè materyèl yo konn bay yo. Nan mitan wi frè. Nan mitan do a Bob Marley? Wi. Oh shit. Oh shit. Ou konnen fò dos do a byen ou konprann. Bob Marley Soldier. Pendep. Pendep. Randa zalelida. Wayoyoy, yoyoyoy. W ap konn mizik yo tou wi frè, w pa ka pa fè foto nèg la, w pa konn mizik nèg la, w ap pran kout atansyon wi. M konn tout albòm yo nèt wi. M tann kou nan jwe. Li ye. Ok. A non frè, gade foto a pou m ka wè byen la. Se la m gon Bob Marley, m gen 3 Bob Marley nan tèt mwen deja e pa w la ou konn pou m mete yon wi. Foto a w mèt kenbe l konsa wi. Limen non, letèn wi, letèn wi frè, fò ti limen m ka wè byen ou wè. Letèn. Ok. Je a, je a gat la, ou wè. Je Bob Marley voye tèt. Ok, nen an konsa. Ou wè. Ok. Ou wè. Oh shit, Bob Marley byen high nan foto sa tou wi frè. Gyèt! Fò m fè l tou high tou nan tatou a. Wi frè. Ok, ok. Li fè mal wi menn. Poze son toujou. Poze son. A yon spesyalis k ap fè l pou ou la, ou konprann? Fon ti limen letèni. Ou pa bon menm ou menm. Fè djed la menm nan gè a wi. Ok, kounya nan pati djed la m ye la, vizaj la gentan fini lontan. Ah m fè mwen pa m ta vle rapid wi frè. Ou konprann sa m di w lan? Ah e djed yo k ap fèt la. E sa djed misye te gentan long, li te kite espas tèt kwòt wi. Ou konprann? Ou anlè, wi. Kounya ou konnen m pral met ti dlo a sou li, ou konprann, ou konnen li pa twò fò, li pa fè maleng. Wa miwa la frè pou m gade, man. W ap fè Bob Marley timid, si w al gade l nan miwa kounya, w ap fè l timid, ou konprann? Paske bagay la poko bon sèch, ou konprann, fò m pase dlo a sou li pou l sèch. Sa vle di m gentan kòrèk la, ey. Ou anlè, ou wè la, ou alèz la. Ay Bob la k nan dlo la, Bob 2020 an. Ban m yon ti foto frè. Non monchè, ou pa bezwen bagay sa ou pako bezwen yo. Azi la m gon bagay m pral met sou li la, m gon kim m pral met sou li la pou l pa fè maleng. Ou mèt poze w wi. Anben ok frè. Azi pou l pa fè maleng nan ou konprann. Pa fè maleng frè. Ou konprann sa m di w nan. M fè dènye bob sa pou ou, ou te prale san peye frè. Ou konprann sa m di w nan jè. Ok. Non, yo. M pa mal jere w menm non frè, ou konprann sa m di w nan men. Ou byen jere, ou byen jere. An men m byen jere w tou wi frè. Ou konprann sa m di w nan, m byen jere w tou. Respè badman. Rèd rèd wi. Pil love wi. On love. Ou mèt ouvè kò w, ou gen bob nan do wi. Kouzen, tatou a fèt. Oh! Jan bagay sa pran tan kounya w tounen? Yo, misye fò wi menn. Ban mwen. Bagay malè. Oh! A ou sezi wè bon bagay kouzen. Sa misye fè nan do la? Sa e pa Bob Marley non menn, sa e ti makak nan Simba wi, Hakuna Matata wi menn. Sa di la kouzen menn, misye fò wi menn. Shit menn, sa misye fè nan do nèg la la mesye. Yo! Ou bay telefòn nan menn. Non, m al moutre w yon glas, m gon glas la. Yo! Gad sa misye fè nan do pou wè. Oh shit! Yo, sa pap kanpe, sa pap rete konsa, ban m glas sa. Kouzen, kouzen, ou te fè misye menn. Non, misye espre fè. Yo, ou te fè misye menn. Oh! Kouto m te tou sou mwen la, wè m pral kreve misye. Yo, kouzen, ale menn, pa misye mouri deja. Menm lè m konn fimen a misye. Misye mouri deja depi fanmi m nan ka fè kaka. Oh, misye pa respekte moun. Misye mouri deja, non, ann ale. Yo, Ki bò fè la vini non? E la m fè tatou an wi menn. Kisa menn? E la m fè tatou an wi menn. E la m te fè wi menn. Men kay sa m fè wi menn. E la w vini menn. Ou pa wè sa yon kay ki pa ka vann menn. Pou di lè w te vini vre menn. Misye bon sou mwen tout jan. Shit, gade misye kite yo bon sou li mesye. Men kay nèg la menn, m di w nèg la yon djepat li ye menn. Yo e la m vini menn. Ou pa menn kay la pa ka vann. Pou di lè w te vini vre. Kouzen se misye pa. Shit, gade yon krim manke fè mesye.